Byenvini sou chanèl nou an. Jodi an nou pral pale w de elvaj kochon. Apre vyann poul, vyann kochon se vyann ki pi konsome nan mond lan. Kochon se yon bèt ki omnivò, sa vle di li manje tout bagay, e l pa pran anpil tan pou l fè pitit. Li fè pitit sou anviwon 3 mwa, 3 semèn, 3 jou. Otreman di, nou ka di li pran 114 jou pou l fè pitit. Lòt bagay ki enteresan ansanm avèk elvaj kochon, yon kochon ka bay 12 ti kochon pa pòte e li ka ba w an mwayèn 2 pòte pa ane. Nan videyo jodi an, n ap gen ansanm avèk nou Jeff Luma, ki se yon veterinè ki ap elve kochon depi 6 lane. Misye pral esplike nou ki avantaj ak enkonvenyan ki genyen nan elvaj kochon. Avan nou ale pi lwen nan videyo a, m ap mande w abòne, pataje, si w se jan de moun ki renmen kontni nou yo. Non pa nou se Doktè Jeff Luma e nou se yon jèn k ap evolye nan domèn elvaj, pi presizeman elvaj kochon e nan komin Leyogàn e twazyèm seksyon e Grand Rivyè. E se yon plezi pou nou kapab pataje kèk ide ansanm avè w sou kesyon elvaj de pò. Sa fè pa mal de jou ke nou lanse aktivite kochon. E se yon elvaj ke nou apresye anpil, piske domèn nan e nou apresye l, nou fè l. Sa genyen anviwon plis ke 6 an depi nou atache nou avèk elvaj pò. E nou pa ka di nou regrèt e nou te antre nan elvaj sa, byen ke se li menm nou adapte. Ekonomikman, li gen avantaj li e li gen dezavantaj li. Avantaj li li genyen, se ke se lè w deside pran swen kochon an, e lè w konnen ki kalite kochon, ki ras kochon nan men w, e kòman w dwe jere l tou. E dezavantaj, se ke fò w pran leswen pou w kapab bay kochon an piki a tan. E si w pa bay kochon an piki a tan, w ap wè pa gen avantaj ladan l, w ap wè lè maladi vini, gen de viris ki ka atake, vè ka touye l. E si w pa konn ki vèmifij pou w ba li, ok, li ka atake vè. E gen yon maladi ki rele PPA ki sòti dirèkteman an Afrik, ki pès pòsin afrikèn. Li te vini Ayiti, men avan li te Ayiti, li te Sendomeng. Men li vin antre Ayiti, gen de dega k fèt. Men, Leta te toujou mete disponiblite avèk de vaksen pou ede, men kounye a la, pa gen bagay sa. Bon, finalman gen moun ki toujou fè bèt la konsome de medikaman natirèl ki ede l tou a sistèm iminitè li, ki ede l avèk sistèm li pou vè sitou pa atake entesten l. E sa k kapab bay pwoblèm avèk kochon an, lè vè atake entesten l. Men kochon ki sa? Kochon bezwen swen a chak jou, kochon toujou bezwen dlo pou l benyen, dlo pou l bwè. E yon kochon ou elve san dlo, se yon kochon k ap fini pa detwi. Ok, pa gen kochon san dlo. Kochon toujou bezwen dlo e sitou labou pou pwoteje kò l. Lè yon kochon ap benyen nan dlo, gen moun ki panse se salòp kochon salòp oubyen l ap benyen nan labou, se salòp li salòp. Ok, yon dlo ki pa pwòp. Non, se pa sa ditou. Okontrè, kochon an li menm, li pwoteje kò l kont yon ansanm de ensèk ki ka atake po l, ki ka lage de viris nan san l, e viris sa yo kapab anfante yon ensifizans kadyak oubyen yon ensifizans renal. E lè w konn wè kochon an, ren l kase, sa yon ensifizans renal. E kisa k konn bay sa? Se nan peryòd de, sitou nan peryòd de ete, yon peryòd ki fè cho tou, li bay pwoblèm, ok. Ensèk yo konn kite espas yo, epi yo antre nan lòt espas e yo kapab atake kochon yo tou, e kochon tou, li pè chalè. Kochon toujou gen yon tanperati ki anbyan, swa frèt, swa cho, men fò l balanse, ok. E nòmalman, wè kochon, gen moun ki wè kochon nan lòt faz, gen moun ki pè envesti nan kochon. Men lontan, kisa ansyen paran nou yo, zansèt nou yo, 80 pousan nan yo te fè elvaj kochon. Se elvaj sa ki te peye lekòl pou pitit yo, elvaj sa ki te ba yo yon mwayen ki fo. Ou konprann? E jodi a la, nou kapab di, e nou kapab ni di, ni konseye tou, avèk de moun ki te neglije elvaj sa. Se yon elvaj ki mande tan, men li genyen, li gen anpil avantaj tou ladan l. Ok? Ras kochon sa yo se Nema. Gen Nema, gen Lodas, men pi gwo ras kochon ki egziste yo rele Lodas. Se kochon ki mezire jiska 30 santimèt de wotè. Ou konprann? Li ka 80 kilo tou de gwosè. Ou konprann? E Nema se yon ras kochon ki kapab rive anviwon de 50 kilo. Ok, 50 kilo, li pa pran, le lodas la ka fè 80 kilo, ok, e 80 kilo se pa ti kochon piti, ou konprann, se yon kochon ka, si w ap ba l manje, sa ka rive kochon an pran 3 zan l ap manje, Li pran 3 zan l ap manje, li rive nan 80 kilo. Men si kochon sa ap manje a tan, li ka pran 1 an, 1 an edmi tou. Men si kochon neglije nan manje, e li pran mwens vitamin, bon, si gon angresè, paske gen angresè, gen nesè. Angresè se moun ki angrese kochon yo, nesè se moun ki elve kochon an. Ok? Gon diferans ant nesè. Nesè se lè kochon an fèt, epi w ap ba l manje, w ap pran swen l bagay. Lè kochon an naître. Men angresè la, se lè w achte kochon an pandan li fin fèt, oubyen nan men nesè la, w al angrese l kounye a w menm. Kounye a w al met. Bon, m fè nesè la tou, men m se nesè alafwa e gresè e angresè, men m plis aplike angresè la paske li trè benefik. Ou konprann? Gen plis avantaj nan gresè la ke nesè la. Nesè la plis depanse li menm. Nesè la, ou ka gen yon kochon k fè pitit. Epi kochon an fè 10 pitit, bon, kounye a w ap pran swen yo. Ok, w ap pran swen ti kochon sa yo, men ble ou gentan depanse pou manman an, kounye a se ti kochon sa pral ba w mwayen an, ki pral fè w rekipere mwayen an kounye a. Kounye a ou pral bay ti kochon sa yo manje, ou konprann? Kounye a lè yo rive nan 2 mwa, kounye a la nan dat sevraj, kounye a la ou ka vann yo avèk yon angresè. Ok, sa ka rive w vann kochon sa 5000 goud pa inite avèk angresè la. Angresè la li menm li pwofite al ba l manje pou l rive dè e dè kilo pou l al avè l nan mache de nich yo, mache ke yo achte yo. Kòmsi depi yo rive nan mache de nich, ou ka wè kochon sa fin achte epi labatwa pou y al touye. Ou konprann? Men, mwen wè gen plis avantaj nan angresè la ke nesè la. Nesè la pran plis swen. Nesè la bezwen plis tan pou ti kochon yo, pou l swiv manman an. Èske ti kochon yo tete? Èske yo pa atake viris? Èske yo gen dlo ki disponib? Èske yo manje? Èske lèt la nòmal tou? Kounye a, ou menm ki vini kòm angresè, ou jis achte l tou prepare. Ok? Sa vle di, e manje ou pral ba li, epi ba l pike, epi ba w. Lajan fèt. Ou konprann? Sa ka rive ou pran 2 mwa avè l, ou pran 3 mwa avè l, ou pran 1 an avè l. Sa ka rive, sa depan de kantite jou ou deside rete ap bay kochon sa a nouriti. Konsèy pou mwen yon jèn, se yon kilti ki trè rantab. E nòmalman, e sa k fè chinwa yo, yo adapte yo anpil avèk kilti sa a. Se yon kilti, se lajan kach li ye. E kochon se yon bèt ki gwosi pli rapid, oke, ke tou lèzanimo, oke, pap pap, kochon grandi. Kochon ka pran nenpòt, yon kochon ka pran 5 a 4, 4 a 5 kilo pa jou. Ok, sa depan de manje ou ba li. Li ka pran 4 a 5 kilo pa jou. Kounye a, sa m ta di jèn yo, si w gen yon ti lajan, olye w al mete l labank, olye w sere l, mye vo w achte yon pè kochon, w al angrese l. E si w ta achte 2 kochon, pa egzanp, w achte 2 vèra oubyen kore, jan yo di l lan, w achte 2 pou chatre yo, kastre yo. Kounye a, sa ka rive, ou pran, ou ba yo manje pandan 2 zan. Sa ka rive pandan 6 mwa, kantite kòb ou vle fè sou yo, e w ap peye yo 2000 dola pè a. Men kounye a la, si w fè 2 mwa, w ap bay kochon sa a manje. Anviwon 2 mwa, lajan w ogmante. Ou konprann? Sa vle di ou ka fè yon bidjè. Depi w gen kochon, ou ka fè bidjè. Ok? Ou ka fè bidjè. Kochon se lajan kach li ye. Ok? Se lajan kach. E m konseye jèn yo, agrikilti se meyè mwayen pou yo te kapab antre lè w ap viv nan yon peyi soudevlope. Lè w ap viv nan yon peyi ki gen yon chomaj ki degize, se meyè mwayen ou te kapab antre se elvaj, e sitou elvaj kochon se yon elvaj rapid li ye, se yon li bay mwayen pli rapid, ok, depi w vle pran swen bèt la, ou vle ba l manje, se rapid.